A menina inocente. Kote zanmi w lan? Yo, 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 kote w ye la? M pap ba w manti men, m avèk 3 bèl brezilyèn la. Ebyen ok. Fò ta debake sou mwen nan 5 minit la tjo. Kiyès sa? Wi m'en madanm mwen, m'en madanm mwen la, ou konprann? Ou mèt pase dèyè nou. M'en madanm ou? Yo! Nan ayisyèn sa tjo. Ba yon pawòl menn. 3 bèl brezilyèn la men fanm nan la ap mete m cho la menn. Li di pou vini w ap pale de bagay madanm. Ebyen ok, n ap vini. M konn madanm mwen move, li pap asepte nenpòt bagay. E rapidman m dwe kreye yon estrateji pou m sòti, li menm pou l rete. Mè wi, m gon ide. Prepare w cheri. Al met rad sou ou. M pral mennen w al manje nan pi gwo restoran nan vil la jodi a. Ok, manman m pa gen telefòn, ni li pa rete pre. Manti m pral bay la ap grav, men m ap gentan rankontre a manman m pou m repare erè a. M pral fè nèg yo rele m byen rapid. Bebe, aprè restoran, fò ta mennen m nan ti sinema wi. Alo? Nan ki lopital ou ye la? Sa k gen cheri, kisa k gen bebe, kisa k gen? Ebyen ok, m ap vin kounya, m ap vin kounya. Kiyès cheri, sa k gen? Manman m cheri, manman m fè aksidan. Kilè, kilè bebe? Ebyen ok, m ap vin kounya, m ap vin kounya. Ay, m ap met rad sou mwen cheri, m pa bezwen benyen ankò. Ou a sèvyèt, ou p ap ka sòti. Non, tann mwen, tann mwen. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Yo, di m kisa w fè menm pou sove sou manman lougawou sa? Jan l move. Jimmy rele m dezyèm fwa, Jimmy pa sou men l. Li rele m, m di l manman m fè aksidan. Manman w fè aksidan? Kòman w wè l? Kòman l ye menm? Kòman l ye? Ah li pa bon menm, li pa bon menm, li pa bon menm. E kouche l kouche la, li kouche sou kabann nan la. Bon, se mwen menm ki kenbe oksijèn nan, oksijèn nan nan nen l la, ou konprann? Oh oh! Li nan oksijèn? Enben ok cheri, rele m aprè, rele m aprè. M ap regle kèk bagay pou li la, ok? Kòman w wè l? Kòman l ye? Li toujou menm jan an. Hein? Kòman l ye? Li toujou menm jan an. Apa m tande mizik kote w ye an? Mizik sa w tande a genlè kèk machin maketin k ap pase devan lopital la. An, ebyen ok. Anben antoulèka mwen menm sa m pral fè la e priye m pral priye. Paske m konnen pa gen miray Bondye pa ka kraze. Cheri, pou sa w konn rele m konsa cheri? Ebyen ok pa gen danje. M ap avize w sa k tonbe, pa gen danje. Ok, al priye, al priye, al priye. Manmi, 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 hey, ban mwen. Ou pa blese? Sa w genyen pitit? Hey, yo di m ou fè aksidan wi. Ki jan w fè aksidan sa? Oh, rele yo rele nou la wi, Samuel gentan ale wi. Kisa? Ki rele Samuel ki bal koze? Oh, son kou Samuel fè m manmi. Son kou l fè m. Kòman sa? M rele l yon premye fwa, m tande bri yon mizik. Li di m konsa, se machin marketing k ap pase devan lopital la. Kòman sa bagay? M rele l yon dezyèm fwa, li di m li wè w menm kouche sou kabann lopital la avèk oksijèn nan men w. Ai safada, na hora de ganhar madeira. Yon moun pou Samuel pran non pou l pa fè vagabondaj li. Epi e pa ti manti l fè sou ou non. Mezanmi. Nou pral rele l. Rele l pou mwen pitit. Nou pral rele l. Rele l. Vai ser bem por aí. M sansib pou manman ou menm ou pa sansib pou pa m nan. M pa ka di w manman m malad se mwen ki kenbe oksijèn nan nan nen li. Ou menm ou sansib pou pa w la pa menm gen doktè se mwen ki kenbe oksijèn nan nen li ou la w ap rele m w ap rele m w ap rele m. Samuel ki kote w ye la hein? Manman kote kote w ye la? Ou pa wè ki kote m ye? Ou pa wè sou ki nimewo m rele w?